Bonsoir tout le monde, se nou menm DMG Haitian Family ki retounen back pou yon ti video. Mwen se Luderna. Mwen se Mila. Mila. So, jodi a nou vini pou nou pale nou de kijan yon moun kapab prè pou l marye. Daprè ou Mila, pou yon moun marye, kisa l gen bezwen nan djakout li? Avan tou m panse pou yon moun marye, bon, antou gen diferan fason yon moun kapab santi l prè pou l marye. Gen moun, yo gen dwa santi yo prè pou marye paske yo gen lajan, gen moun tou, yo gen matirite, gen moun tou paske entèl marye, m vle marye tou, e gen tou ki santi yo pa ka viv pou kò yo, fòk yo marye. Men selon mwen menm, m panse pou yon moun marye, pou yon moun santi l prè, pou yon moun prè pou marye, se kòm, se lè w gen tout bagay sa yo ansanm. Ou stab finansyèman, e ou gen matirite pou jere fwaye w, paske ki di maryaj, di fonde yon fanmi. Pitit ap vini, tout bagay. La, pwoblèm ap vini, fò w kapab jere tout bagay sa yo. E sa fè m di, ekonomikman, finansyèman, se ke, e lè w fè timoun nan, fò w okipe l la, ou pa ka lage l konsa la pou moun okipe pou ou, fò w okipe l. Fò w gen yon travay stab, osinon w ap degaje w kanmenm pou w sibveni o bezwen pitit ou. E lè m di, jan matirite, fò gen matirite pou pwoblèm, lè gen pwoblèm nan fwaye a, pou w kapab di ke w ap jere bagay ou, ou konnen kòman pou jere bagay ou, ou pa vin mete moun deyò nan antre nan fwaye w, simise nan fwaye w, sa ap kraze fwaye w, tout sa fò gen matirite. E lè m di ke ou dwe, jan, sa m te di ankò? M pa bliye sa m te di ankò non. Ki se sa, se sa m panse, se kòm fò stab pou marye. Wi, paske gen moun ki marye pou enterè e sa pa ta sipoze fèt, enterè, ou pa ka marye pou enterè paske dabò nan yon fwaye fòk gen lanmou, baz la se konfyans, lanmou avèk respè. 3 bagay sa yo se yon bagay ki trè enpòtan nan yon relasyon ki pou ta pou baz la pou kapab fonde. Moun ki marye pou enterè yo, li yon ti jan louch paske sa pa rele maryaj. Ou just marye paske se si ou pral gen, ou pral se fonde, jan Mila di l la, se fonde yon fwaye, se yon fami, paske ou pral gen timoun, pwoblèm pral vini, etou kòman ou pral jere sa, si se enterè ou t ap jere. Kounye a, lè timoun nan vini, ou lè obstak lan vini, kòman ou pral jere sa, paske e si enterè a pa la ankò? Se sa, ou marye, ok, ou marye pou enterè. E si sa vin rive moun nan, li pa gen tout mwayen sa yo ankò? Sa w ap fè? W ap divòse? Ou pa ta sipoze divòse. Se sa, paske se entèdi. Se entèdi, ou pa ka divòse. Se sa k fè depi w ap fè yon chwa, ou sipoze kòm, ou fò abitye a moun nan, fò w pran le tan pou konnen moun nan, fò w pran le tan pou w viv a moun nan, pou w konn abitid li, mès li, defo l, kalite l etou, fò w vrèman sur de chwa ou avan ke ou antre nan yon etap konsa. Paske se vrèman enpòtan etap sa. Ou menm ki jèn, ou anvi marye, se kòm fò w mete matirite lakay ou. Moun nan gen dwa jèn, Men se sa m di, li marye, paske sa depan èske w gen matirite pou sa, èske w prè pou sa. Mete matirite lakay ou, wi se gen yon anplwa, m pa konnen, stab, pi gen dwa yon timoun 20 an marye, li plis jere fwaye a pi byen ke yon granmoun ki 30, 35 an k al marye. Wè, se vre. Wi, se vre sa. Sa pa depan de laj. Bagay la pa gen laj ladan, se matirite. Kesyon de matirite, wi. Se kesyon de matirite. Wè, paske fò w, pou edikasyon timoun nan tou, fò w gen yon bon fondasyon. Fòk nou kapab met tèt nou ansanm, ni fi a ni gason an, pou nou kapab edike yon timoun, paske si sa opoze de lòt la, se sur sa pap mache, ou konprann? Imajine w, papa, tout sa manman fè, papa pa dakò. Tout sa papa fè, manman pa dakò. Bon, kòman timoun sa pral leve? Timoun sa pap ka leve byen, l ap leve kòm agoch adwat. Se sa. Li pap konnen kisa pou l fè, se vrèman fò nou met tèt nou ansanm pou tout bagay ale byen. So, pou moun tou ki gen fwaye yo ki an dezòd oubyen ki pa fin kòrèk, esansyèl la, ou gentan la, ou la nèt. Men, m pa gen gran choz pou fè ke priye, se yon gran bagay. Sa depan, se sa, sa depan ki lafwa w nan Dye. Ou kapab toujou priye pou fwaye w kapab kenbe, omwen l ta retounen menm jan an. Pa gen anyen lapriyè pa ka fè. Lapriyè se kle. Bagay. Se sa Pipo. Kisa n ap di ankò? Wè, e ti konsèy sa nou te pot pou nou, paske nan peryòd kowona sa, tout moun se kowona, kowona y ap pale. Depi w al sou Facebook, w al sou YouTube, se afè kowona, nou te vin jis chanje ide nou sou ti videyo sa. Se sa, nou menm nou poko marye, men se sa nou panse de maryaj paske nou gen pou nou Nou gen pou nou fè etap sa tou, n ap antre nan etap sa tou. E si nou gen kèk konsèy n ap pote pou nou tou, nou vrèman ouvè avèk tout konsèy pozitif, byen si, ke nou gen pou nou, n ap pran yo paske nou pa janm fin konnen, e bagay sa yo ap bon pou nou, paske n ap grandi plis. Se jèn nou ye. Mèsi a ou menm ki te gade ti videyo sa. Kite kòmantè pa w la, like videyo a, envite yon zanmi, yon fanmi w abòne. Pi si w konnen yon zanmi w tou ki gen pwoblèm, difikilte nan koup li, jis di l gade videyo sa, petèt li ka jwenn yon pawòl pou ede fwaye l avanse. Se te nou menm DMG Family. Kòm nou remake Jenny pa la, li pa konn anyen de maryaj. L ap vini nan lòt videyo. Se te nou menm, bye! Bye!.